La nou egzakteman nan lokal Radyo Kiskeya. Koneksyon Info News te fè yon vizit. Nou te vizite, byen ke nou te ale nan leve de fon yo t ap fè nan Dèlma pou Radyo Kiskeya. Men jodi a, nou te jije bon pou nou te fè yon ti repòtaj pou nou te pase vizite lokal radyo a. Bon, nou te pale avèk moun yo, nou te antre, nou te fè repòtaj lan pou nou te gade kòman sa ye nan radyo a e kòman li detwi. Byen ke nou se timoun Ayiti, nou se Ayisyen, nou konnen kòman sa ye e kòman tout bagay pase. Nou te pase pou nou te fè yon short interview pou nou montre popilasyon an a ki eta radyo an ye, a ki eta radyo a te boule, byen ke yo pa janm di anyen. Bon, nou konnen ankèt ap mennen, men de tout enfòmasyon nou jwenn, yo ta di se yon lòt kay ki ta brile, ki ta koz dife nan radyo a. Nou menm nou pa konnen, nou sou plas, se menm enfòmasyon an nou genyen. Se li yo releye, se li yo ban nou. Nou pa gen anyen nou ka di, nou pa defann. Nou pa ka pran, se lajistis avèk Leta ayisyen ki genyen, ki pou fè tout sa pou yo fè. Men nou menm nou pa gen anyen nou ka di, n ap gade. N ap gade, se konsa tout bagay yo ye. Se konsa sa ye. N ap eseye montre popilasyon an avèk Koneksyon Info News. N ap travay pou nou enfòme w, pou nou montre w tout bagay. Ok.